Mezanmi, Prezidan Jovenel sanble li deside chanje sistèm nan pou kont pa l. Paske m wè lan nouvèl konstitisyon ke li met deyò a, li di ke kounya olye de yon premye minis, nou pral genyen sa yo rele yon vis prezidan. E li tou planifye pou gen referandòm tou sou nouvèl konstitisyon an. Bon, n ap mande prezidan sa a si l pa li konstitisyon 87 la. Paske lè n ap gade konstitisyon 87 la, e gen yon pati ladan l ki di amandman a la konstitisyon. Nou gen atik 282, 282.1 jiska 284.4 ki pale nan ki kondisyon ke nou kapab chanje konstitisyon an. Daprè sa atik sa yo di, pou ta chanje konstitisyon an oubyen pou ta amande l, fò prezidan an ta jwenn apwobasyon 2 tyè nan chanm depite an epi 2 tyè nan chanm sena a. Yon bagay ki nètman enposib paske tou lè 2 chanm sa yo pa ap fonksyone. Sa vle di ke prezidan an deside kounye a pou l fè afè l pou kont pa l. Men n ap fè prezidan an konnen tou ke konstitisyon, chanje konstitisyon, chanje sistèm, se pa zafè yon pati politik. Se tout popilasyon an, tout manm nan sosyete an ki pou chita ansanm pou jwenn yon akò sou yon nouvo sistèm. Paske nou te toujou di sistèm peyi Dayiti an, sistèm nan, sistèm gouvènman ke nou genyen an Ayiti an, li pa bon. Depi endepandans jiska no jou, nou wè ke nou pa fè yon pa. Tan pou nou fè avan, nou fè bak pito. Wè, donk sa vle di ke nou gen yon pwoblèm nan sistèm nan. Donk, se poutèt sa, an 2016, mwen te fè yon ti vwa pou m te pale ak dirijan ayisyen yo. Bon, jodi a, anvan m kontinye avèk ti rale sa m ap fè avèk nou an, m ta renmen jwe ti vwa sa a pou n tande kisa m te di an 2016. Paske l ap enpòtan. Mezanmi, peyi Dayiti ap travèse yon moman difisil jounen jodi a. Nou menm nan dyaspora a, sa ba nou anpil enkyetid. Nou reyalize si bagay sa yo kontinye jan yo prale a, menm yon ti vakans nou p ap kab vin pase ann Ayiti. Se sa k fè, jounen jodi a, mwen deside ekri yon lèt ouvè a dirijan nou yo. Lèt ouvè a dirijan Ayiti yo. Mezanmi, nou gen yon peyi ki okipe pa yon kominote entènasyonal ki wè enterè yo sèlman. Olye nou mete tèt nou ansanm pou nou retire peyi a nan sa li ye jodi a, nou prefere ap batay pou pouvwa. Nou voye yon gwo kout chapo pou Moïse Jean Charles, Eric Jean Baptiste elatriye k ap batay pou minustah soti andan peyi a. Mezanmi, pou nou retire Ayiti nan sa li ye jodi a, men yon solisyon mwen pwopoze nou. Solisyon pou nou ka soti nan kriz k ap travèse peyi a. Peyi a gen 2 pwoblèm. Nou gen yon pwoblèm de moun nan peyi sa a. Dirijan nou yo pa gen diyite. Diyite yo sove kite yo, jan Jean Bertrand Aristide di li a. Yo pa gen moralite. Kòman nou imajine ke konseye elektoral ap pran kòb nan men kandida pou fè yo pase nan eleksyon? Sa a se yon bagay ki pa akseptab. Nan yon peyi serye, moun sa yo te dwe anba men lajistis. Nou gen yon pwoblèm sistèm. Sistèm politik kote nou gen yon prezidan k ap dirije peyi a pa bon pou peyi a. Gen plizyè rezon ki montre sa. Prezidan yo toujou gaspiye kòb peyi a. Toujou gen manifestasyon sou beton an. Entènasyonal lan toujou ap mete presyon sou prezidan an. Pou rezon sa yo mezanmi, nou ta dwe chanje fòm de gouvènman nou genyen an Ayiti an. Olye nou gen yon prezidan k ap dirije peyi a, nou ta dwe genyen yon konsèy de gouvènman. Nou nan yon bon moman nan istwa nou pou nou ta fè bagay sa a. Olye nou ale nan yon tranzisyon, nou ta ka pran 11 kandida ki soti nan meyè pozisyon nan eleksyon 25 oktòb yo epi fòme konsèy gouvènman an avèk yo. Peyi an pa t ap gen prezidan, li t ap genyen yon konsèy prezidansyèl. Nou t ap kreye lwa pou jere konsèy la. Pa egzanp, si yon ap travay sou yon pwojè de lwa, nou diskite l anndan konsèy la, si 6 vote pou epi 5 vote kont, li pase epi nou voye l devan paleman. Menm jan nou gen yon prezidan pou chanm sena a, nou t ap gen yon prezidan pou konsèy la. Dezavantaj yon bagay konsa, w ap gen pou peye 11 moun olye de youn. Pa gen nèg k ap di yo te prezidan Ayiti ankò. Avantaj yon bagay konsa, li pi difisil pou yon nèg gaspiye kòb peyi a. Afè manifestasyon an fini. 11 moun ki nan konsèy lan, chak soti nan yon pati diferan. Donk ap gen mwens revandikasyon. L ap pi difisil pou entènasyonal lan destabilize peyi nou epi mete presyon sou dirijan nou yo. Tout desizyon sipoze pran anndan konsèy lan. Panse sou sa yo. Èske si Jude Célestin ta vin prezidan Ayiti jodi a, pwoblèm Ayiti t ap rezoud? Ranplase Jude Célestin pa nenpòt lòt kandida. Èske sa t ap rezoud pwoblèm peyi a? Mwen panse ke non. Kèlkeswa moun ki vin prezidan jodi a, m garanti w apre 2, 3 zan, ap toujou gen manifestasyon sou beton an. Mwen panse konsèy prezidansyèl lan ta kapab meyè solisyon pou peyi a. Mezanmi, zansèt nou yo te fè 1804, nou kapab fè 2016. Donk, kòm nou wè, an 2016, se sa m te di nan ti vwa. Men jodi a, nou kapab di apeprè prèske 5 an apre 2016. Donk, jodi a, nou wè nan kisa nou rive la jounen jodi a. Nou kapab di 5 an apre 2016, nou nan menm pwen an ankò. Peyi Dayiti fè bak dèyè, li vin pi mal. Pwoblèm nou te gen an 2016 lan, e pa sa nou gen jodi an la. Nou gen yon pakèt gang ki gaye nan tout peyi a. Tout sa yo montre nou ke sistèm nou an reyèlman pa travay. Kisa k kreye tout gang sa yo anndan peyi a? Nou kapab gade pou nou wè, lè gen eleksyon, kòman sa fèt. Chak nèg ki pral fè kanpay nan yon kwen nan peyi a, li oblije gen yon ekip nèg avèk li, avèk zam. Li oblije bay nèg zam pou ba l sekirite. Donk kounye a, apre eleksyon, nèg sa yo pa remèt zam yo. Se youn nan rezon ki fè nou vin gen tout gang sa yo anndan peyi a. Donk kounye a, nou vle pou n al tonbe lan menm bagay la ankò, nou pral kouri lan yon eleksyon. Kote ke tout nèg pral poze kandidati yo, pral gen zam k ap bay toujou pou gen bandi ki akonpaye w pou al fè kanpay avè w. Donk, ou deja wè lan kisa peyi Dayiti pral ye la. Paske si jounen jodi a nou rive lan pwen ke nou rive la, se fòt dirijan nou yo ki pran yon seri de desizyon ki pa t dwe pran anndan peyi a. Donk, mezanmi, pwopozisyon m ap fè jounen jodi a, se menm pwopozisyon an. An 2016, m te pale de 11 manm, men li pa ta nesesè pou n ta gen tout manm sa yo lan konsèy de gouvèneman. Ou gen dwa gen 3, ou gen dwa gen 5, ou gen dwa gen 7 tou. Se nou menm kounye a ki prale nan konferans nasyonal lan, lè tranzisyon sa a pral fèt. Nan konferans nasyonal lan, kounye a pou nou ta chita pou nou diskite ki sistèm ke nou pral gen. Mwen menm se, mwen menm m ap bay pwendvi pa m, mwen konnen gen anpil moun k ap koute m la a ki gen plan pa yo. E sa m ta renmen ke yo fè, m ta renmen yo fè yon sakrifis pou peyi Dayiti. Mete plan yo sou videyo epi lage l pou dirijan yo wè. Kounye a, dirijan yo ap gen bagay lan men yo pou yo chita pou yo diskite. Paske m pa kwè yo ta vin fè tenten ke m wè ki lan ekri nan konstitisyon sa a, pou yo vin di nou kòm yon nouvo sistèm se chanje yon premye minis pou mete yon vis prezidan nan plas li. Sa pa fè sans. Paske lè w gen yon nouvo sistèm, fò w mande kisa nouvo sistèm sa a pral fè pou ou. Paske pwoblèm nou gen la a jounen jodi a, nou gen yon pwoblèm de ensekirite anndan peyi a. Èske nouvo sistèm sa a ap pèmèt ou rezoud ensekirite a? Repons lan se nètman non. Si ou mete yon vis prezidan, se menm bagay la, ou pral toujou pral nan kanpay elektoral, fòk ou gen nèg ki akonpaye w, pral fè kanpay avè w, gang yo pral miltipliye. Donk sa se garanti. Se garanti li ye. Sa vle di ke eleksyon fòk nou gen yon fason ke nou panse a eleksyon. Eske Ayiti kapab nan jan de eleksyon sa yo? Fò n gade l pou nou wè. Paske gade pou wè, yon gwo peyi kouwè Etazini, gade kote l soti la, tou pre yon katastwòf. Wè, men akoz ke sistèm lakay yo plizoumwen fò, yo pa tonbe nan katastwòf la. E lè w ap pran yon gwo peyi kouwè Etazini, gade pou wè. Chak eleksyon kounye a, Larisi ap entèfere andan eleksyon an. Lachin ap entèfere andan eleksyon an. Yo di w Iran ap entèfere lan eleksyon an. Donk, sa vle di ke eleksyon an kounye a vin gen anpil pwoblèm ladan l. E nou menm, nan yon ti peyi kouwè peyi Dayiti, sonje byen sa k te pase. Sonje byen lè Mateli, Mateli pa t pase. Men, lè Clinton antre anndan peyi Dayiti, li di wetire entèl, mete entèl, epi li te fini. Èske sa se eleksyon? Paske, si eleksyon, kèlkeswa moun ki pase an, se li ki ta sipoze pase. Yon gwo ponyèt pa kab sot okenn lòt kote pou l vin di m wetire entèl, mete entèl. Sa montre w ke ou depanse 50 milyon dola, 60 milyon dola, 40 milyon dola pou fè yon eleksyon, men a la fen kisa w ap fè? Se yon moun yo pral enpoze w pou mete. Donk, tout kòb sa a, nan yon peyi kouwè Ayiti, kote ke pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen bon lekòl pou timoun ale. Donk, kòb sa yo te kapab depanse pou amelyore sistèm sa yo, pou amelyore lopital nou yo, pou amelyore lekòl nou yo. Donk, sa vle di ke li enpòtan pou nou wè ke sistèm nou prale ladann la, si nou antre lan twou sa a jounen jodi a, men garanti nou, peyi Dayiti ap pran anpil tan anvan l soti. Se sa fè m ap envite, evite tout moun, envite tout moun, m ap envite tout moun k ap tande ti videyo sa a, si yo gen plan pa yo pou chanje peyi Dayiti, pou chanje sistèm nan, mete l sou videyo epi pibliye l pou tout moun kapab gade, pou etidye diferan posiblite yo. Paske si nou pa fè sa, peyi Dayiti p ap soti nan sa l ye jounen jodi a. Donk, kòm mwen te di, li pa nesesè pou nou ta gen 11 manm nan yon sistèm. Nou gen dwa gen 5, nou gen dwa gen 7, nou gen dwa gen 3 tou. Men lesansyèl, sa l pral fè, se ke si w gen 5 manm nan yon sistèm prezidansyèl, yon sistèm kote ke se yon konsèy de gouvènman ou gen avèk 5 manm, kounye a, chak manm sa yo soti nan yon pati diferan, ou deja wè ke kounye a ou pral gen mwens revandikasyon. Paske lè yon pati pran pouvwa, lòt pati an deja prè kounye a pou l al kanpe sou beton an, pou l pral fè manifestasyon, pou di li lè pou l ale, paske pa gen youn nan nou la, m pa byen konn kiyès li ye, pa gen youn nan nou la ki kab vin prezidan peyi Dayiti pou kalme sitiyasyon sa m wè la a. Imajine w gen yon peyi kote ke moun nan ap travay, yo fè 10 mwa, 11 mwa, 12 mwa, yo pa janm peye l. Donk, se nòmal pou l sou beton an. Ou gen yon peyi kote ke etidyan an al nan klas, epi li pa jwenn pwofesè pou fè kou an. Donk, se nòmal pou l sou beton an, paske l gen revandikasyon. E lè w ap gade, jan peyi Dayiti fèt lan, manifestasyon se tèt chaje. Paske lè w gen yon peyi kouwè peyi Dayiti, imajine w, yon nèg kanpe l bò dlo epi l mete yon gwoup nèg li l ap fè manifestasyon. Donk tout machin k ap sot nan sid pa kapab antre Pòtoprens. Ou bloke Monwi pa egzanp. Kounye a tout machin k ap fè zòn pou al Latibonit, pou al kote sa yo, pa kab antre Pòtoprens. Sa vle di ke peyi an, si w se manifestasyon sa yo k ap fèt, peyi an ap bloke. E imajine w, lè w gen yon peyi konsa, ou p ap jwenn touris non. Ou p ap jwenn touris vin lakay ou. Paske imajine w yon touris vini, epi kounye a l pran nan manifestasyon, li gen dwa, gen moun ki konn oblije dòmi Leyogàn wi, paske yo pa kab antre Pòtoprens non. E ou konn si moun nan te gen kòb lan pòch li. Donk tout sa yo montre nou ke fòk nou chita pou nou amelyore sistèm nan. Paske manifestasyon se yon dwa ke moun yo gen. M dakò a sa. Men jan peyi Dayiti fèt lan, jewografi peyi a gen dwa pa pèmèt nou gen tout manifestasyon sa yo. Paske li pa bon pou moun k ap fè manifestasyon an, paske peyi an ap fè bak. E l pa bon tou pou gouvèneman an. Donk, sa vle di ke gouvènman an gen travay pa l pou l fè e popilasyon an gen travay pa yo pou yo fè. Fò gouvènman an konnen ke li pa kab ap fè moun travay epi li pa janm peye yo. Li pa kab ap jere yon peyi epi moun yo malad, y al lopital, yo pa kab jwenn doktè. Sa yo pa akseptab. Ou wè? Donk, fòk tout bagay sa yo ale nan konferans nasyonal la. Se paske lè n ap pale de chanjman de sistèm, nou pa panse ke se sistèm politik lan sèlman nou pral chanje. Sa pa t ap fè sans. Se pa sistèm politik lan sèlman nou pral chanje. Ou gen sistèm sosyal lan. Fòk nou travay sou li. Ou gen sistèm ekonomik lan. Paske lè w ap gade nan yon peyi kouwè peyi Dayiti, ou wè granmoun nan gen 80 tan, 85 an, epi l ap travay toujou. Pa janm gen yon ti plan pansyon pou li, pou l ta soti nan sa l ye jounen jodi a. Men pandansetan, ou gen ona. Epi ou wè, tout moun ap prete kòb nan men ona, gen yon pakèt moun ki prete kòb nan men ona ki pa remèt. Donk, sa vle di ke moun sa yo, sa k pral pase yo menm, lè yo fin granmoun? Ki sa k pral ede yo pou yo siviv nan peyi ki di, kote mizè a di konsa, kankou wè ann Ayiti? Donk, mezanmi, panse a ti bagay sa. Mwen menm, sa se kòmansman an, twòkèt lan dèyè. Paske m ap vini a tout kote k gen fay anndan sistèm nan pou m kòmanse di nou, men sa k te kapab fèt. Jodi a, m jis ap di nou ke konsidere sa pou n ta gen yon sistèm kote ke se yon konsèy de gouvèneman nou genyen olye de yon grenn prezidan. Paske yon grenn prezidan p ap janm pote siksè. Sa vle di ke si n antre lan lojik yon grenn prezidan, sa k pral rive se ke anvan dezan, w ap gen moun sou beton an k ap koumanse manifeste pou di w fò l ale, paske pa gen nèg k ap monte la k ap kapab rezoud pwoblèm peyi Dayiti genyen yo. Lòt pwoblèm nou ankò se pwoblèm eleksyon. Pwoblèm eleksyon an fò n gon fason pou n jere l. Fòk nou gon fason pou n jere eleksyon an paske mwen menm m pa janm wè gen eleksyon ki fèt anndan peyi jiska prezan eksepte eleksyon Jean Bertrand Aristide la. Se sèl eleksyon m te wè ki te reyèlman yon eleksyon. Apre sa, tout lòt eleksyon yo toujou ap di w gen vòl ladan l, gen vòl isit, gen vòl lòtbò, e ou wè l, li trè klè. Sonje byen sa Opon te di. Moun yo di ki prezidan, se pa li, e pa li, e pa li ki te vrè prezidan an. Donk, sa vle di ke, ou wè, se yon kòb ki gaspiye pou granmesi. Donk, sa vle di ke fòk nou ta kapab chache yon fason pou nou chanje dirijan yo san ke nou pa fè yon eleksyon bouyi vide jan n ap fè l la. Paske lè w ap gade, sonje riyèl Vayan. Moun pral vote epi y ap tiye moun. Donk, sonje sa yo. E kounye a, ou pral fè eleksyon, bon, di m kiyès ki kapab al fè kanpay nan kondisyon sa a ke n ye la a jounen jodi a. Donk, gen fason tou pou chanje dirijan yo san ke w pa bezwen al nan yon eleksyon dirèk. N ap pale de sa yo rele yon eleksyon endirèk. E youn nan fason ki te kapab fèt, se ke si w ap gade pou w wè, kounye a avèk konpitè, ou gen dwa gen yon baz de done kote ke tout pati politik yo genyen manm ki anrejistre ladan yo. Imajine w, ann Ayiti nou gen yon pakèt pati politik, kondisyon an, premye kondisyon an se ke yon moun ou pa kab anrejistre nan plis ke yon sèl pati politik. Donk kounye a, lè w pral chwazi manm ki pou ale nan konsèy de gouvèneman, ou va di, bon, si se 5 moun ou pral chwazi, w ap fè yon konsèy de gouvèneman avèk 5 moun, ou te kab di, bon, pati, 5 pati politik ki gen plis moun ladan yo, chak ap bay reprezantan pou ale nan konsèy de gouvèneman. Imajine w, donk kounye a, si se yon pati politik ki pral bay reprezantan an, ki pou patisipe nan konsèy de gouvèneman an, pati politik sa a li menm, li pral anndan pati li, l ap fè eleksyon anndan pati l. Se di ke pa bezwen gen yon pakèt kòb k ap gaspiye nan fè kanpay. Ou pa bezwen ap bay nèg zam pou ap monte nan mòn avè w pou al fè kanpay. Donk, anndan pati politik lan, pati politik la pral chwazi moun ki pral reprezante pati l lan nan konsèy de gouvèneman an. Donk, imajine w, yon bagay konsa fèt, se vle di ke pati politik sa a, li p ap janm chwazi sa k pi mal lan. Paske dèfwa mwen an Ayiti kounye a, jan m ap gade bagay yo, sanble se sa k pi mal nou deside chwazi. Non. Se sa k foure nou nan sa n ye jounen jodi a. Donk, pati politik sa a garanti ke li pral chwazi moun ki pi konpetan anndan pati l lan pou al reprezante l. Donk, yon sistèm konsa t ap pèmèt ke nou gen mwens revandikasyon, gen mwens manifestasyon sou beton an, e ki ta kapab wetire nou nan sa n ye jounen jodi a. Omwen, petèt, lè n koumanse gen estabilite politik, touris ta kab koumanse rekòmanse antre anndan peyi a ankò. Donk, sa a se yon ti kòmansman, donk se sou konsèy de gouvèneman an e sou fason pou n ta fè eleksyon an, men eleksyon an pa fèt dirèk kote ke tout moun pral fè kanpay, kote ke moun pral bay moun 1000 goud pou al vote pou yo, non. Li pral fèt pa, li ta kab fèt pa pati ki gen pli gran nonm de manm ladan li. 5 premye pati sa yo, se yo k ap bay moun ki pral reprezante yo nan konsèy de gouvèneman. Donk, se sa m te gen pou nou pou jodi a. Donk, e semèn k ap vini, n ap vini avèk lòt bagay ankò e k ap pou n touche ki sa k sipoze fèt nan tout bagay sa yo, paske peyi Dayiti malad, li malad tout bon. Si n kontinye ale jan n prale a, m gen enpresyon arive yon lè n kab pa gen peyi ankò. Mèsi.